Good News Family, bonjou, bonswa. Jodi a se avèk anpil kè kontan nou antre lakay ou. N ap remèsye tout grenn abòne nou yo e ou menm ki poko fè l, n ap di w fè l kounye a paske pa gen tan ankò. N ap fè w konnen ke depi lè Fantom 509 nan lari, Fondasyon an te rete an silans, li potko janm pale, men n ap fè w konnen ke Fondasyon Je Klere soti nan silans li, li fè soti de kominike. An nou swiv ansanm. 17 ak 18 mas 2021 pase a, gwoup polisye Fantom 509 yo, devan kamera jounalis ak an prezans responsab plizyè prizon, rantre yo libere plizyè prizonye ki te nan gadavi. Wo kòmandman lapolis la te parèt nan ti soulye batèm ni pandan 2 jounen sa yo, mwens pase yon semèn aprè defile polisye sa yo ak operasyon liberasyon frè dam yo yo te mennen nan komisarya Dèlma ak Kwadèboukè. Fondasyon Je Klere FJKL mete deyò yon kominike ki akablan sou aksyon polisye sa yo komèt pandan 2 jounen manifestasyon yo te òganize yo. Sitiyasyon kawo sa a peyi a asiste pandan 2 jounen sa yo pouse Fondasyon Je Klere poze kesyon sa a, èske polis nasyonal la pa ta ap travèse yon kouran fachis? Sa ki vle di, èske se pa zak ak konpòtman gwo ponyèt ki vle pran rasin nan enstitisyon lapolis la ki gen kòm misyon pwoteje ak sèvi popilasyon an? Pou ranfòse pozisyon l pa rapò ak entèwogasyon sa a, FJKL retounen an detay sou kèk zak ki te make premye jounen manifestasyon polisye Fantom 509 yo, kote yo vandalize, piye, san yo pa t jwenn okenn fòm rezistans sou pasaj yo. Daprè nòt fondasyon an, polisye sa yo pa t rete nan lari sèlman, yo te pouswiv ak zak abitrè yo menm anndan komisarya yo. Yo sabote pòt, fenèt, kadna, aparèy televizyon ak radyo. Yo te menm itilize siyameto pou libere 4 polisye ki te plase an izolman. Liberasyon Beaublanc Becker, Bonfritz Jean Elifed, Joseph Edivens ak Zidor David montre daprè FJKL, enstitisyon lapolis la ap franchi ak tout vitès nan chimen anachi. Selon estrikti sa a, polisye sa yo te tèlman alèz, yo pa t sèlman kontante yo libere sèlman polisye sa yo, yo te rantre nan Oto Plaza, vòlè, yo mete dife ak menase anplwaye enstitisyon sila a. Aprè nèg ak zam ki nan Simon Pele ta kontrekare polisye sa yo, òganizasyon an fè konnen nan Taba 27, youn nan flòt motosiklèt ki te akonpanye polisye sa yo te ouvè kout bal sou yon lòt chofè moto ki te gen 2 pasaje avè l. Pami pasaje sa yo, youn te blese ak bal, lòt la te mouri lapoula. Toujou daprè nòt FJKL la, pwotestatè yo te pwofite pase plizyè machin anba flanm dife. Fondasyon Je Klere fè konnen, malgre tout deriv sa yo ak anons yon dezyèm jounen manifestasyon, lapolis pa t pran okenn dispozisyon pou evite polisye fantom yo komèt menm aksyon sa yo jedi 18 mas 2021 pase a. San okenn rezistans, polisye fantom yo, jedi 18 mas, sezi kle machin sitwayen pezib pou kwaze yo nan mitan lari, tire anlè, mete dife, epi al libere ankò nan komisarya Kwadèboukè, polisye Nozier Laguerre ki te touye Jean Ralph Kensick Pierre Paul alyas Keke. Polisye fantom libere a te ouvè kout bal sou li, touye l sou lechan touprè Le Joyau Hotel, daprè nòt FJKL la. Polisye sa ki te arete, pakè te voye dosye l nan kabinè enstriksyon avèk rekizitwa definitif. Se polisye sa y ap pouswiv pou asasina k ap tann òdonans kloti sou dosye lanmò ki peze sou do l, k ap sikile lidelibè jounen jodi a nan lanati. Aprè tout aksyon sa yo, FJKL di l konstate polisye fantom yo pa sèlman poze aksyon, men y ap fè pwopagann pou yon seri diskou. Pami diskou sa yo, pouvwa gwo ponyèt ki vle domine pouvwa sivil la, yon diskou tou ki vle domine dwa, jistis ak edikasyon. Daprè Fondasyon Je Klere, polisye fantom yo pa danse kole ak zafè dwa moun, demokrasi, separasyon twa pouvwa, yon leta ki chita sou lalwa, respè, disiplin, yerachi nan PNH la, dwa pwopriyete ak respè dinite dwa moun. Polisye sa yo fè pwomosyon pou banditis legal, yon diskou daprè FJKL ki remonte ak ane 1915 pou te pale de ajisman gwoup ame nan peyi Dayiti. Malgre tout tò sa yo, òganizasyon dwa moun nan di l konstate gen yon franj nan PNH la ki adere ak diskou, metòd ak aksyon polisye fantom 509 yo. Pou jistifye sa, li evoke pasivite anpil polisye fas ak zak polisye fantom yo nan yon seri enstitisyon. Aksyon polisye.